Yo toujou fatige avèk lapriyè. Gen jèn se pa pou yo. Gen priyè legliz se pa pou yo. Gen etid se pa pou yo. Ou bouke twò vit. Dyab pa konn bouke, lapè Bondye avè w. Semèn sa w nan priyè, lòt semèn ou pa nan priyè, l ap yon lòt semèn, lapè Bondye avè w. Bib lan di nou se pou nou priye san sès. Enben, lè kounya i vini, m esplike dyab la, m di ou sonje mò an te voye m leve a? I di wi. M di m te pè paske se pou la premyè fwa. M di mesye a, m te ay prete machin nan men y pou kòb pou m te ka fè y mennen nou. M frete machin nan, m peye machin nan, m di mesye a sòti pou mete m nan pwoblèm kounye a. Lè i di m kisa mesye a fè, m di mesye a i nan montay la i konvèti, non sèlman i konvèti l ap pale, m di jan w wè m la vi m an danje. M ap di sa se jis pou i gen fòs pou i ka tchwe misye pi byen pou mwen. I di w pa travay? M di wi m travay. M di 22 espedisyon. Mwa ke Ti Bichèt fè. I di anyen pa mache, m di non anyen pa mache. I di li menm, bay non misye pou i rale i nan miwa tounant ni, pou i konnen ki moun misye ye k fè misye pa ka mouri. I rale misye nan miwa tounant ni. Misye parèt nan miwa a. Lè misye parèt nan miwa, epi i di w konnen tout espedisyon w fè nan dèyè misye, èske w konn sa k fè yo pa rive? M di non. I di se ou k fè yon erè. M panse se nan espedisyon yo M mal adrese kèk bagay. Se lè y di m si w te bezwen tiye misye, kan y te fin fè djòb la pou w epi w te tou tiye y. Lè m di sa k pase? Y di w wè, pandan misye ay konvèti nan montay la, y di w wè pandan y met ajnou y ap priye pou li, lè l ap leve, vye Bondye y la pran vye so, y met nan fon y. Se vye so sa a ki nan fon y nan ki fè pyès espedisyon pa ka antre sou li. M di, an! M di se erè sa m fè? Y di wi, se lè y te fèk konvèti, lè y te fèk fin fè djòb la. Pou w te tou tiye li. E sa k fè m toujou di sa, on moun gen yon bagay ou wè ki rive w, Bondye pa kite w mouri, ba Jezi lavi w. Tout bon sa w wè m di w la wi. Si sa k pase misye a, li pa t pase, misye t ap mouri wi. Konbyen moun pou misye ta ye? Mwen depi sou premye espedisyon an misye t ap mouri wi. Li t ap mouri. Paske mwen depi m te fin adrese ranvwa w wè m te gentan kase kou poul la m mete sou li. Monchè fò kou w te kase tou. Men erezman! I te gentan pran vrè chemen an, i te gentan ay ba Jezi lavi. Lè m di dyab la, men kounye a, kisa w wè w ka fè? I di misye, pou jan misye dwat nan Bondye, nou p ap ka fè misye anyen. E sa k fè, si w ap sèvi Bondye byen, Satan konnen. W ap mal mache nan levanjil tou, Satan konnen. Enben, lè i di m konsa, Nou pap ka fè misye anyen. Shella di m e si nou ta pran y a kouto? Lè m di e si nou ta pran y a kouto? I di wè pou jan lavi misye dwat nan Bondye. Ou gen dwa rale kouto a. Ou konn se sou li w ap antre, vye men Bondye l ap pouse kouto a se ou l ap pran. I di si se mwen k nou menm, si nou wè jèn gason ap vini konsa nou menm fè konsa kite wout la ba li. La m vin fache. M di sa se frekansite. M pa ka wè misye ap vini pou m kite wout la ba misye. M fache kounya. E lè w wè m di m p ap kite wout la, m di m p ap kite y vre non. I di enben se nou k konnen. Men misye, i pa bezwen misye. Lè i di i pa bezwen misye, m di a bon. M di m pa gen pwoblèm. M a pral fin ake misye. Kounya i konvèti se frè legliz. E ti chemiz andan pantalon. E pote ti bib. M chèche konnen nan ki legliz i mache. Dimanch maten m konn tout moun pral legliz, m ay kanpe nan wout la. Chak moun m wè k pral legliz, m di nan legliz sa nou mache? Yo di wi. M di entèl, entèl, men mesye sa. M di nan legliz sa i mache tou? Yo di wi. M di an, nou pran malfèktè nou mete nan legliz la. M di pastè a pa konnen si misye se gwo malfèktè misye ye. Ou konnen gen moun legliz ki renmen tripotay, ki renmen zen. Genyen ki pa renmen zen. Sa k renmen zen yo, yo di enhen depi sou figi y ou pa wè je y. I sanble a malfèktè a vre wi. Y ap twaze y pran y depi nan pye rive nan tèt. E sa k fè m toujou di sa, on moun legliz, lè w on moun vin pale on moun mal avè w, pa reponn. Paske w pa konn pwoblèm ni ansanm avèk moun nan. Mwen m gen pwoblèm a mesye a, m pa ka di yo sa m gen avè l. Pwoblèm nan pa lòt bagay pase m pa ka tiye l, lapè Bondye avè w. M di se malfèktè y ye. Genyen lè m ay di misye malfèktè, m di di pastè a pa sitirè misye legliz la. Gen youn ki di m se Bondye k konn moun ki bon ak moun ki pa bon. Nou pa nan trip sa, se moun ki pa renmen tripotay la wi, lapè Bondye avè w wi. Gade m avili misye nèt. I konn wè m nan lari di m bonjou, m pa reponn. Lè gen moun ki di epa w pa reponn, m di m pa janm reponn bonjou nan men malfektè. Yo di enben i te fè yon bagay, m di bon mwen nèg sa manke touye m malgre nou wè m manbo. Podyab, sa malere a te konnen? Anyen. Wè, anyen. N mache nou denigre y nèt lè nou wè nou pa ka manje li. E sa k fè gen anpil sèvitè Bondye lè w tande y ap lonmen non yo di yo dyab, yo malfektè, yo tout pa aplodi. Pou chay, pou chatiman pa tonbe sou ou, lapè Bondye avè w. Men, nou di tout kalite bagay ki pa bon sou li. Men, li te ba Bondye lavi pou tout bon. Enben, Bondye fè l ap viv viv li jis kounya. Enben, men rezilta w ka pote lè w ap fè bon levanjil. E sa k fè ou menm ki nan levanjil, se sa k fè nou di w, de jou an jou, antre pi fon nan Bondye. Ou menm ki poko konvèti, gen bagay ki pase w, ou sipoze ba Jezi lavi w. Ou pa sipoze rete deyò a. Egzanp jèn gason sa, li pa konnen kisa nou t ap fè dèyè li. Li pa t konnen, men li te gen Jezi, Jezi defann li. Woulè yo leve dèyè w, ou gen espwa mouchwa? Sonje nou di w mouchwa pa konn bay lavi. M te konn bay mouchwa yo tou. Grenn danmò. Ou wè mwa desanm sa k pral rive a se pa de lajan m ta pral fè ake grenn danmò. M peye moun ay chache grenn danmò yo nan simetyè, fouye tou pran tèt yo, rache dan yo pote ban mwen. Si w ka pot tèt la ban m a tout dan, m pran l. Pase zonbi ap fè m byen. Lè w vini, pou m ba w yon grenn danmò, mare nan yon pwent mouchwa, m di w gade sa sipoze fè 1 an nan pòch ou, bat pou li pa janm pèdi. Kote w wè m di w bat pou li pa janm pèdi a, mwen kòm m bezwen fè kòb, m ap espedye yon espwa li pran li nan pòch ou. E kon li sot sou ou, ou konnen wi. Kan mouchwa pa nan pòch ou, w ap konnen wi. W ap santi bò mouchwa te ye a, w ap santi w lejè. W ap santi w pay, tankou e van k ap pote w ale. Gen youn bay mouchwa, mouchwa pèdi. Lè mouchwa pèdi, li rive lakay mwen, li defigire. Lè m di, o, sa w genyen? Li di, manman, m gen pwoblèm. Lè m di, ki pwoblèm ou? Li di, manman, mouchwa pèdi wi. Li di, kounye a e miwo miba m ap mache. On bò lou, on bò lejè. Bò mouchwa pa la, lejè. M met de men nan tèt, m di, woy, kòman w fè kite mouchwa pèdi? Li di, manman, se pa mwen menm, mwen m pa ka esplike. Ou p ap konnen fòs la k ap vin pran sou ou a. Se sèl Jezi lè li ba w pwoteksyon, li ba w pwoteksyon nèt. Dyab ba w pou 2 jou. Li fè biznis ansanm avè w. Yo mete gad la sou ou, yo di w chak ane fò w vin renouvle gad la. Konbyen fwa Jezi mande pou vin renouvle kondisyon? Pou peye. Kondisyon Jezi yo pa janm espire. Men kondisyon dyab toujou espire. E sa k fè aswè a, olye w met konfyans ou nan mouchwa, nan boutèy, nan vye priyè, met konfyans ou nan Jezi pito. Bòkò k konn ba w yo a, lè yo konvèti, yo temwaye. Pou yo fè w konnen se pa anyen yo te ye. M di w gen moun ki tèlman renmen bòkò, li dòmi, li fè yon rèv, se pou l al ka bòkò. Enben, gen yon jou, gen youn ki gen yon lafyèv, yon senp fyèv, wi. Menm jan w wè gen yon epidemi fyèv kounye a. Lè fyèv la pran l, li fè yo pote l lakay la. Depi devan baryè a, li rive, woy manbo sove m, y ap manje m. Bon, ou gentan di m se manje y ap manje w, èske m pral di w se pa manje y ap manje w? Enben, m fè y antre. Lè m antre, lè m al kontwole pou li, m wè s on fyèv epidemi, tout moun gen fyèv la. Men, bon, ou te gentan di m se manje y ap manje w. Fò m fè lajan manje a, lapè Bondye avè w. Enben, lè m ale, m pran pòz m rele lwa, m pran de twa kou kleren pou m ka min. M di bèl fanm, Bondye fè w te rive. M di w sonje vwazin nan ti diskisyon k te genyen, ou ret anba, li ret anwo. M di vwazin nan tann sa vye. M di enben se li k voye w. Kiyès ki pa konn gen diskisyon ak moun? M di w wè y pran pòz lanmou, enben se pou y te ka regle w. Woy manbo ou pa fè manti manbo, ou pa fè manti. E kote m di w Bondye k fè w gentan rive la. M di w wè kounya se fyèv ou genyen. Si w potko rive la, fè pito w t ap mouri. Pase i gon nonm dè tèt ou, nonm nan poko desann nan lestonma w pou i touye w. M di fè pito w pral gon òkèt. Òkèt sa se nonm nan k ap rive lè pou tiye w. Manti wi. Pandan m pral fè remèd pou lafyèv la pou ou, m tou met nonm nan sou ou. M pa mete nonm nan pou i tiye w non, men m mete l pou i ka fè lajan. Kounye a, m fin bay yon bon te, m achte konprime saridon, m kraze yo. M chache vye fèy la, m fè yon bon toufe pou li. Lè i fin bwè te a, i swe, i swe, i swe. I di, Manbo, m santi m kòmanse bon. M di, w santi w kòmanse bon? M konbat fyèv la, m di, men pita nonm nan pral aji. M gentan met nonm nan pou ou depi nan te a w ap bwè a. Vè pita, se gade m gade, kenbe lestomak, hik! Òkèt. Hik! Manbo, men sa w t ap di m nan, hik! M di wouy. M di m pa t vle sa rive. M di wouy, w ap pral mouri. M gentan chache yon moso kasav. M gentan pran pòz m ap soufle kleren, mare la w. Manbo, pa kite m mouri. Epi m rele yon badjikan, m di prese pran 3 boutèy vini. Pandan l pran 3 boutèy la, m gade li nan je. M di kouri rapid. Fè yo ba w 3000 dola Olemsi. 3000 dola Olemsi a, 3000 dola Sisi. Ou kisa w konnen ki Olemsi, Olemsi a Sisi? Ou pa konnen. E m mèt te ba w kòb la, m di w al achte l, w ap tounen a lajan ban mwen. Alò w rive w al mande Olemsi, Olemsi a Sisi. Ki sa y ap konnen? Hein? M di w al achte voup vap pote ban mwen. Ki kote yo vann voup vap? Hein? Se sèl mwen ki gen famasi a ki genyen l. Enben, Badikan fè ha, Badikan ale. Kote Badikan kouri l ale a, lè w gade w wè l ap parèt. I gentan konnen sa m di yo lè m si yo lè m sa sisi a. Se di m di a anba raje a. Chache on ponyen fèy zonyon isi, on ponyen fèy kowosòl, on ponyen fèy sitwon. Pile yo, mete chak nan on boutèy, mete kleren ladan, mete vye bagay ladan, pote ban mwen. Epi lè w gade w wè Badi k ap vini, m ba w bon frisyon. Epi m antre anndan, m pran kèk boutèy, m ba w bwè, m rale kat manm ou, aprè mwen m gentan desann nonm nan sou ou. O, manbo m t ap mouri vre. M di bon tretman w koute otan kòb. Remèd la pa ladan non. E Badikan lè i vini, i di manbo pa genyen non, e pou 4000 dola yo bay. Ou gentan medikaman pou 12000 dola. E mendèv mwen kounye a, fò m touche yo. Lè fini, lè m pral voye w ale, lè m fin trete w, lè m pral voye w ale, m ay fè ranvwa. Fò w pote on gwo bouk.